Dosye Soso a pran yon lòt dimansyon. Kòm m wè gen anpil moun se lè yo wè yo kwè. Gen anpil Ayisyen se Sentoma yo ye. Yo pa kwè si Soso mouri, mwen menm m konfime Soso mouri. Soso mouri e Izo pat vle bagay la pran lari, men kanmenm avèk endyen ki genyen nan teritwa Vilaj de Dye a, bagay la pran lari. Gen anpil moun ki ap di, oh sa se bagay ki pase, videyo sa y ap lage yo se videyo ki pase, Soso pa mouri, se Izo k ap kouri bri lanmò misye pou l ka fè l vwayaje kite peyi a. Ebyen kite m di w, se verite Soso al vann sèl nan Siyon. Nan yon lòt videyo la, m pral fè w tande kòman Morvan John Colem t ap pale de Ze Pekenyo. E pote atansyon pou w kapab koute byen. E ou menm ki an dout de lanmò Soso a, m vle w retire dout sa, se konfime Soso pèdi lavi l, Soso al vann sèl nan Siyon. An nou koute Morvan John Colem mezanmi. Ze Pekenyo kite Izo, Soso menm, Izo touye l. Kisa ki gen? TikTok mwen kiyès ki ekri m sou li? Se Ze Pekenyo. Ze Pekenyo mande m voye nimewo telefòn mwen ba li. M voye nimewo telefòn piblik la 438 399 9736. M ap pale avèk Ze Pekenyo vin ekri m. Li rele m li ekri m. M gen tout prèv yo la nan telefòn mwen, pa gen anyen k efase. Epòk lè y ap bay Bwa Kale a. Misye ekri m, li di Morvan, m prè pou m kowopere. Li di a kondisyon, a kondisyon ou ka fè m kite peyi a. Sa se, sa m ap di nou la 2023, medam, mesye. Epòk lè nou te wè te gen 18 me ki òganize Okap la. Epòk nou wè bwa bay Kanapevè nan Bwa Kale Kanapevè. Ze Pekenyo anfware ekri m sou TikTok ki mande m nimewo telefòn mwen. M pa gen pwoblèm medam mesye m voye 438 399 9736 la pou li. M voye l ba li. Misye vin ekri m. Misye vin di m. Epòk manman Bwa Kale a cho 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 cho. Lè sa bandi yo te pran anpil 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 presyon lè y ap boule nèg yo tou vivan toupatou nèg yo ap gade. Ze Pekenyo ekri m li di m Morvan li prè pou l kowopere a kondisyon ke li gen 2 fanm li di m pou m pa kite yo ba yo bwa kale pou li. Epi fò l fon jan tou pou fè l kite peyi a. M di a monchè, pa gen pwoblèm. M di pa gen pwoblèm monchè. Kondisyon an pa lòt bagay medam mesye. Misye prè pou l livre m Izo. M di èske w si misye prè pou l livre m Izo? Gen nan nèg sa yo k dcpj, gen nan nèg sa yo k nan palè nasyonal. Se yon klèb nèg polisye yo fè nan antre nèrèt la lè w antre anndan an. Misye di m la, Izo abitye vin al bwè gwòg li la. E lè Izo vin bwè gwòg li, misye di m se non klèb sa gon pisin ladan. Misye di m ke se non salon, se non salon nèg yo vin pran Izo, Izo chita nan salon bò kot polisye yo. Se pa blag m ap ba nou. Misye prè pou l ban mwen Izo. Misye di m moman ki gen la, chèf la pa soti. An palan de Izo, l pa soti. Misye di m ke depi chèf la soti, l ap ban m tout enfòmasyon epi pou n pran l. A kondisyon m ap ka fè l, m ap ka fè l kite vilaj la avèk sekirite pou l met tèt li deyò. Ay la m vin wè Ze Pekenyo pa nan gang ankò, m vin wè Ze Pekenyo pa sou bagay gang nan ditou. Premye sa m fè, m pran nimewo a, m fè misye ban m nimewo Izo. Bon nimewo Izo. Misye ban m bon nimewo Izo. M pran bon nimewo Ze Pekenyo ap pale avè m nan. Premye sa m fè, m rele Elbe. Mwen Elbe nou pale, nou set up. Elbe prè pou l ban m lajan an bay misye. Lè m di prè pou ban m lajan an, sa vle di prè pou demand mwen fè l pou misye a, bay misye lajan a kondisyon ke misye ka fè nou pran Izo. Kounye la, mwen rele Elbe. Kisa k pase, medam, mesye? Kounye a, m rele direktè polis la, Elbe. Nou fè yon bon chita pale. Nou siswa sou fason depi misye pran ba nou Izo, n ap bay misye chans li. Elbe klè sou sa. Depi misye ba nou chèf gang sal ki rele Izo a, n ap ba l lajan e n ap jere sòti l. Nou pa gen pwoblèm. Pa ede pou ba nou Izo. Se kòmsi baz kraze, ou ba nou lòt chèf gang, e kòm pral kraze. Bon, m te menm ofri misye, m di gade. Ou ka ap vire nan vil la sou pwofil dekouvè epi w enfòmatè lapolis ou pa. Bon m te menm ofri misye pou l patisipe nan operasyon lapolis kont Vilaj de Dye. Kont gang nan Vilaj de Dye. Men misye te pè la. Misye pa t vle antre nan cha avèk lapolis yo pou l moutre yo kote pou yo fè pou al abat chèf gang yo. Medam, mesye, Zepeken yo voye 2 medam ban mwen. Li di m Morvan, men lè m gade 2 medam yo m wè se timoun yo ye. E l moutre m medam yo avè l nan Vilaj de Dye. Li di m gen youn ki ret Kanapevè, gen youn ki rete Boudon. Lè m gade m wè se bèl timoun, lè m gade TikTok yo, lè m gade m wè se bèl timoun k ap fè ti live TikTok yo, tèl bagay. Men m wè ti medam sa yo, m wè yo pa... Yo pa gen laj vrèman pou yo ta nan gang, m wè se kòmsi se foli. Yo renmen, yo gen dwa renmen stil nèg yo epi y al desann Vilaj de Dye y al fè tenten. Men m remake ke se pa, se pa, yo pa vrèman konn sa k Ayiti a pou mwen menm. E sa k fè w wè m te di sa nan yon live. M di, m di yon seri de ti medam, m ta fè manyen manm yo. Men lè m, lè m al analize, m wè se mank de dimansyon ki fè y ap fè sa yo fè a, ti tèt cho ki fè ke m ba yo vag. M pa kite fè yo anyen. M kontinye ap pale ak misye. Misye konn rele m nan video call. Anndan Vilaj de Dye. On lè Soso ap vin kot misye, misye moutre m sou kamera, l di m pral fèmen, Soso pral vini la. M di a wè, kite nèg la vini pou mwen. Misye ouvè kamera, l moutre m Soso. Klè, m ap gad Soso. Misye moutre m mòg. Vilaj de Dye kote tèt pa dwat ap jere mòg. Misye moutre m tout anndan vilaj la nèt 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 nèt. Nou sonje lè m t ap fè emisyon avè nou, m te moutre nou anndan vilaj. M di wè tèl kote nan vilaj, pa gen pa gen anyen. Pa gen anyen m pa gen la. Lè m te di nou ke, èske nou wè kòman, kòman, kòman m anndan kè Izo. Lè nou wè Izo ap joure m, a pa okipe Morvan chen sal, m pa janm tande Morvan tèl manti. Se paske misye wè m antre anndan nannan l. Misye wè m konn bagay yo twò byen. Epi misye wè m ap met yon seri de nèg atè. Men se tout se te zepeken yo. E pa blag m ap ba nou. Nan video call, m konn vilaj de, m poko janm antre nan vilaj de Dye nan vi m. Men m konn tout anndan vilaj de Dye. Paske kisa bagay la te ye mesye? Se te livrezon Izo. E nou t ap pran l vre. Nou gentan set up pou n pran zepeken yo dakò tout bagay paske zepeken yo a pa vle vilaj la ankò e l pa vle sèt kesyon de gang la ankò zepeken yo a kounya sa fè sa fè soti l l ap jere nan peyi a l pa nan bagay gang nan ditou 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 e misye te klè sou sa e misye te klè avè m sou sa afè bagay gang misye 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 di m manman izo rete sou ray. Misye di manman izo sou ray. Ray la sanble kèk kote kafou. Misye di m, anndan vilaj de Dye, yo gen lajan. Menm si Ayiti ta ap kraze, yo gen lajan k ap rete tèlman yo gen kòb anndan. E nou konn kisa misye te di m? Ki make m. Misye te di m, ey, yo, bro, m pa janm bay manman m manje move lajan. Li di m, li di m manman l al nan jèn chak madi, chak vandredi. Misye di li poko, li poko janm konnen. Misye di lè l ap peye kay manman l, lè l ap patisipe nan peye kay manman an, se gwoup zanmi lòt bò l rele fè l kado de, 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 2000 dola ayisyen. Eske n tande? Nèg ki renmen manje kòb kidnaping sou TikTok yo, ti mesye enfliyansè tiktokè yo, k ap manje kòb Ti Lapli, k ap manje kòb gang yo. Tande byen! Chèf gang Zepeken yo anfware alepòk. Misye di m lajan, yo gen lajan nan Vilaj de Dye k pap janm fini menm si Ayiti ta ap kraze. Misye di, manman l se dam misyonè, li poko janm kite manman l manje menm 1000 goud ki sot nan kidnaping, ki soti nan vye kòb yo gen Vilaj de Dye yo. Misye di l chaje kòb, kòb sa yo l di se pou l achte tenis, se pou l achte rad. E mwen l ap di sa, e pa ni 2 ni 3 moun. Misye di lè l bezwen pou kay manman l peye, Se rele l rele lòt bò, li rele lòt zanmi, li fè konpile pa 2000 dola epi pou l lwe kay manman l lan. Men li menm li poko janm kite, menm pou blag manman l manje, on dola nan sa k gen rapò a move lajan. Sa e pa de moun ki di m ni, medam mesye, an 2023, Zepekenyo. Konvèsasyon m ak Zepekenyo, jiskaske operasyon Vilaj de Dye a kanpe, Tout la nèt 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 nèt. Lè misye di m sa, m reflechi. Ou nou sonje, nou sonje, on lè nèg, lè, lè, lè m te di live ke mwen ede enfòmatè m o nivo de Vilaj de Dye. Pou lè sa nèg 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 louko yo dezi yo te di oh Morvan nan finanse gang Morvan nan tèl bagay gang men sa yo pat konprann e lè sa map travay an pafèt kolaborasyon avèk Elbe lèm di map travay la e pa kesyon de lajan non paske m vle demantle bagay gang ki la. Paske menm si w wè, ou wè nèg yo ap radote kesyon Morvan te kanpe kont Elbe. M kanpe kont Elbe lè polisye yo mouri vilaj nan men nan men Babekyou epi Babekyou ret ap pran plezi epi ap grate polisye yo lè sa. Men mwa Elbe toujou an pafèt kominikasyon sou zafè enfòmasyon. E klè, depi m ba l enfòmasyon yo, verifye baton chokolè, menm sniper, tan dot lòt kou m fè nan peyi a deja, voye al pran moun anndan anndan lopital, voye al pran gang anndan lopital, voye fè iks, se mwen menm ALB k fè yo. Pase m wè peyi a, epa nèg la pa bezwen zanmi m. Men pa rapò a tout ti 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 malpalan k ap k ap blablabla yo, se paske yo pa konn kòman m travay.